isi a. Rete, yo pral chalè. Si w fin gade figi tòg ou dwe satisfè, s on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Figi tòg di yo pral chalè, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Gade l sèlman w dwe satisfè, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Fin ri nan youn tou pa s on lòt, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Se figi tòg ki moman, on bagay konsa l ye. On sèl sèl lè vin pou tout on nazon mete pe tout kote y ap mande pou Ziggy. Ziggy tòg met chalè tout kote, tout kote met rete zake tout to ap ri. Se pou dat m bezwen peye bil limyè sa la. M poko wè kòb m pral peye la la. M konn sa m pral fè pou m peye l non, e fò m peye l. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Figi tòg di yo pral chalè, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Wè la, jodi a la, on fwa l ye wi. Se pa dat non, tòg la ap koze avèk shorty a, shorty a pa janm reponn. Jodi a fè 3 jou wi m ap koze avè l wi, yeah, li pa janm reponn non. Wè jodi a la, si shorty a konn sa k bon pou li, pito l reponn mwen, yeah. On fwa l ye wi. Paske si l pa reponn mwen jodi a la, m ap fann figi l a yon souflèt wi. Yeah. Tòg pa konn nan koze anpil, m ta swete l lakay li wi. Se pa sa men, bagay yo pa bon non pou bèl manman. Yeah. On fwa wi. Se ki moun sa a? E mwen wi. Antre. Yo shorty sak cho la wi. Respè a pou ou wi. Yeah. Kòman bagay yo ye la wi shorty bèl manman. Kisa w rele shorty a? Ah shorty ou menm map rele on fwa li ye wi yeah. M pa moun pa ka respè pou mwen. Yo shorty m pa kache di w la m pull up nan perimèt la la m ba w respè a m wè w anvi chalè Tòg pa kanpe sou chalè non you know. Bon sak mennen w la? Yo shorty huh. Wi. Kote w met pye w la? Fò lè m chita fò m konfòtab wi. Mechan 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 met pye w atè ok lakay ou ye lè w leve pye w met sou atè la. Yo shorty poze w wi shorty. Met pye w atè. Thank you. Yo shorty. Ou pa ka menm pye w ap mete sou afè. Ou wè la, jodi a la m pull up nan perimèt la la, m pull up sou ou, pase jodi a fè tòg la 3 jou wi, depi tòg la ap koze avè w wi, yeah, 3 jou wi. Pa fè dòg, pa fè djòl tòg la blanch non, paske tòg pa konn nan pale anpil, ni koze anpil. Shorty, wè jodi a la, m vin pull up sou ou la pou m gon repons ki pozitiv. Yeah. Men djòl ou deja blanch. Antoulèka, ou ap di ou gen 3 jou. Panse 3 jou e 3 mwa, 3 ane li ye? Yo, yo shorty, m pa konn, m pa konn pwoblèm ou non shorty, wè la, tòg la pa konn nan pale anpil, ni pran tan lè l ap koze a yon shorty. You know, se yon fwa li ye, yeah, wè si jodi a la, ou pa renmen a tòg la, si w konn sa k ap bon pou ou, pito w fè tòg la tande sa l bezwen tande a, yeah. Oh, ok. Ok, ok. Fè sa w ap fè a. Oh shorty, jan w wè m di w la, wè, si w pa reponn tòg la frè m, m ap fè, m ap fè djòl ou fè pat tomat wi shorty, si w pa renmen tòg la, m ap fè djòl ou fè pat tomat wi. So, ou vin lakay mwen ou vin menase m pou ou? Yeah, yon fwa li ye. Ou vin lakay mwen menase m pou mwen? Men kouman mete deyò? Oh! Kisa k pran shorty a la, hein? Sa k gen la shorty? Oh! What? Détantè pale. S on bagay konsa l ye. Ziggy Thug di yo pral chalè, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. Gade.